yo vin nan kay lavil. Kou yo mouri, yo pran mò a tounen andeyò avè yo wi. Ou pa wè kòve y ap fè? Pa vre, pa vre. Èske w sonje lè m te fèk rankontre avè w? Oh, m sonje bagay sa wi. Ou pa t wè m te tankou an anfans? Tout lajounen m ap griyen dan m. Ha! Se tèlman m te renmen w. M te renmen w anpil, pitit. Ou te fè kè m jwaye tou paske w te yon bèl grenn fanm. E se ou ki te pi bèl nan zòn nan, timoun. Gade yon peyi Ayiti mesye! Ayiti se yon peyi alanvè l ye wi. Gade m jenn gason m benyen travay, m pa ka jwenn travay. Yon sèl bagay, kite m mouri la, m ap bouke jwenn travay. Papa, w ap pale, w ap ele. Non, konpè. Men fò pa ele. Non. Se gason ki nan ou. Si w gon bagay k ap travèse ou, ou vin dirèkteman, ou di men sa w genyen epi nou fini, ou pa bezwen ap ele, ou pa bezwen ap fè dlo pase nan je w. Wouch pitit vini! Vini Bikini! Wi cheri mèsi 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 Bikini! Mwen kay la trankil sa k pase? Oh Bikini Bondye Bondye fè yon sèl mirak pou mwen la m pa konn kijan. Cheri sa w gen la? Hum? Sa w gen la? M aprann konnen w pou sakrifis ou fè pou mwen. Mwen ke genyen w, se ou m genyen. Tanpri cheri m pa ka kite w. M aprann renmen w, m aprann konnen w. Wi cheri m pa ka Sa w te manje ki pa fè w byen?